projet, il n'y a rien à voir avec ma voix, videyo a pa gen pwoblèm, li pa kritike anyen. La seule chose à critiquer, c'est que li pa bay Karol G kredi, li vòlè mizik lan, se pa mizik li li ye. Alò, imajine w si m pat, si m te kite yo mete kredi an nan videyo an, jounen jodi an, li pa t ap pase konsa. Li pa t ap fè tout bwi ke li fè a. M te gentan analize l, m te gentan analize teren, se t on taktik. Bon, kounye a, an nou pale de. Wi, se la m bezwen w vini! Wi, an nou pale de mizisyen k ap di Blondedy vòlè, li vòlè mizik, li sesi, li sela, li pa bay kredi. Mwen menm, mwen se youn nan moun, lè m t ap edite videyo a, mwen rele D-Perfect plizyè fwa. M pale avèk D-Perfect, m pale avèk Blondedy. M di bon, e kòman n ap fè sa la menm? Fò nou kalkile pou nou wè wi, paske nan fen videyo a oubyen nan kòmansman an, nou pral mete, e donk se yon entèpretasyon de yon mizik Karol G, blablabla, blablabla, blablabla. Epi, D-Perfect se youn nan moun ki te dakò, li pa t gen pwoblèm avèk sa. Mwen menm m te vle mete l, m te menm kòmanse mete li nan kredi an menm, sof ke m potko voye vèsyon an ba ou. Mwen mete li, mete afè m, mete ti kredi m byen pwòp, m bay Karol G kredi an. Se yon bon lè konsa, mwen te di m pa konn si se, m pa konn sa ki te pase, mwen te rele m di Dominique, ki bagay kredi sa w ap pale la? M di, oh, m di nou p ap mete kredi an pou Karol G, paske nou konnen ke se yon entèpretasyon de mizik la ye. Li di, Dominique, ou pa konn sa li di? Sa k videyo a tou wi. Sa fè pati de pwomosyon videyo a paske se yon bèl plezi de pou tout moun ap pale de videyo sa pou y ap di Blondedy vòlè mizik, Blondedy vòlè mizik, vòlè mizik. M di Blondedy, ou kwè nan sa w ap di an? Yeah! Mwen di w, èske w asire w ke sa w ap fè a ou konnen byen? Blondedy di m non, se estrateji an li ye. M reponn ou, non, lè w di m sa, Lè w di m sa, m reponn ou, m di w Dominique, mizik sa tèlman byen chante, yo p ap jwenn ankenn erè ladan l si n al bay Karol G kredi. M di sèl erè yo pral jwenn pou yo kritike, sè ke mwen vòlè mizik la, nou pa ka mete l ladan l. Efektivman, se sa k pase. Pifò moun k ap kòmante yo, se sa yo di, ou vòlè mizik, ou vòlè mizik. E pafwa, menm moun sa yo k ap di ou vòlè mizik yo ankò, yo byen renmen videyo a mizik lan. Oh, bien sûr! Yo byen renmen jan w depoze, jan vwa w chita sou mizik sa a. E yon lòt bagay ankò m bliye di moun yo. Ou leve yon gwo defi la, e paske m te temwen lè nou te lè n ap fè, lè n te pral fè pwojè a, ou potko menm chante mizik lan menm. Non! Lè w te vin kote mwen pou nou fè videyo a. Se de kou konsa m rete m wè nan, m wè w al nan studio nan jodi, nan demen se ou voye l ban mwen. Wi. M di waw! M di non, enposib. M di bagay sa m poko ka kwè l. Nou kontakte w pou videyo an jodi, demen se vin voye mizik la, demen se m al rekòde mizik la. Vwala. Nou lwe otèl, nou lwe tout bagay, m potko janm chante mizik la lè w gentan fè m peye otèl tout bagay pou mizik pou n al fè videyo a. Nou pot m potko al nan studio. Ou potko al nan studio, ou potko fè l. Donk an gwo, fanatik, ni moun ki fanatik Blondedy, ni moun ki pa fanatik yo, e m sur y ap vin fanatik ou kounya paske sa w ap fè la a se yon bagay fanm ki smart. Se pa, se pa, e wè, e tout sa fè pati de art lan wi. Bien sûr. Ou melanje art, ou melanje art avèk biznis, se pa tout moun ki gen kapasite sa. Ou melanje art ansanm avèk biznis, tou lè 2 a la fwa. Bien sûr. Donk an gwo m ap fè piblik lan konnen ke se pa yon mizik ke Blondedy vòlè, se pa yon mizik ke li kopye non pli. Donk se yon entèpretasyon ke D-Perfect li menm li sòti nan yon mizik orijinal de Karol G, D-Perfect tradui li an kreyòl e sesi se pa yon travay ki fasil pou tradui yon mizik an espanyòl a kreyòl pou l byen chita, pou l byen tradui konsa paske tradiksyon se pa pa fèt mo a mo, tradiksyon fèt se yon art li ye sitou nan mizik. Donk, konpliman a D-Perfect ki te fè bèl tradiksyon sa a, ki fè mizik lan chita byen an kreyòl, E m konnen Dipèfèk mete piman pa l, li mete sik pa l ladan l tou pou l kapab pi bèl toujou. Donk, se pa yon mizik ki vòlè li ye. Se yon mizik ke Blondedy entèprete, li fè l an kreyòl, li chante l an kreyòl. Mwen menm, mwen te vle pou l te mete kredi an, ni nan lè l ap pibliye nan tit, nan tit yo nan YouTube, ni nan videyo a menm nan. E se Blondedy li menm kòm yon fanm ki konn fè, ki konn sa k rele biznis, li konn kòman pou fè videyo a mache pi rapid. Blondedy di m, Dominique, non, pa mete oken kredi nan videyo a, kite l konsa, se youn nan bagay ki pral fè moun pale, ki pral kreye yon buzz. E efektivman, e sa k pase. N ap raple tou, nan menm live sa, Blondie te pwofite voye yon mesaj bay medam ki nan bif avè l yo. Sa l ap vide kò l atè, m pa nan bif a pèsonn. I'm done with beef, I'm done with that. I just wanna vann yon lòt imaj moun ke mwen ye an vrèman. M pap kite moun entimide m, m pap kite moun fòse m, mwen pap kite moun mete m nan sitiyasyon pou m vin bif pèsonn moun. M pa la pou bif, m la pou m fè mizik, m la pou m fè biznis mwen, m la pou m fè ti kòb mwen, ti afè mwen epi m bat do m vire m ale. M pa gen tan pou sa ankò. M pa, m ap di l lontan, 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 m pa kwè gen moun ki peye atansyon sou sa, so m kòmanse montre l kounye a. I don't have time for it, m pa gen enèji pou li, m pa gen pasyans pou li, m pa gen gou pou li, m pa gen anyen pou li, epi pou m ap fè bif ak moun ki pa enpòtan pou mwen, ki pa vle di anyen pou mwen, ki pa anyen nan lavi m, ki pa nwi m, ki pa deranje m. Like, poukisa m ap fè, kite yon moun ap fè m fè bif li pandan se tan moun nan pa nwi m, li pa deranje m. At the end of the day, I'm making my money, I'm making my bread, I'm feeding my children, I'm taking care of my house, I'm freaking happy as fuck now. Like, m p ap bay manti, like, I'm so freaking happy. Kè m kontan. I am done. Voye l bay Pilat. I'm done. Voye bif la ba Pilat. I'm done. I ain't got time. M vle kenbe moun ki pa renmen m nan pa renmen m. M vle kenbe moun ki renmen m nan renmen m. Si yon moun ki pa renmen m vle vin renmen m, m di Bondye mèsi, men m p ap chache ganye lamou pèsonn moun. Paske moun ki pa renmen m nan ap fè yon djòb ke m renmen, ke m bezwen, moun ki renmen m nan ap fè yon djòb nan karyè mwen ke m plis bezwen toujou.